Hey guys, byenvini nan 509 Biz Coaching ki se yon kominote ki la ki pou ede w konprann kredi, bati kredi, repare kredi, e menm itilize kredi pou w kapab kreye cash flow. Avan ke nou ale pi lwen guys, m ap fè w konnen ke non pa m se Conningson Michel e anpil moun konnen m sou non Coach Michel. Mwen nan Florida, mwen nan domèn kredi depi 2018 e mwen se yon business coach. Now, nou pa ka pale de kredi san ke ou menm ou pa. Kredi se yon sistèm nimerik ki konpoze de chif 300 a 850 ki jenere nan 3 gwo konpayi sa yo ki se Equifax, Experian epi TransUnion. Ak yon bon kredi, ou gen posiblite achte e posede tout kalite pwodui ak sèvis san ou pa bezwen peye alavans, gras ak konfyans yo fè w pou w peye kèk tan apre. Ann pran egzanp kredi tankou mwayèn lekòl. So, si w nan nivo 300 a 579, se kòmsi w te fè mwayèn 5. Si w nan nivo 670 a 739, se kòmsi w te fè mwayèn 7. E lè w rive nan nivo 800 menm a 850, se kòmsi w te fè mwayèn 9, ki sinifye mwayèn ki ekselan. Yon nivo kredi ki nan nivo 670 a 739 konsidere kòm bon kredi. Yon kredi ki nan nivo 800 a 850 konsidere kòm kredi ki ekselan. Now, kòman ou menm ou kapab tcheke kredi pwofil ou? Ou kapab ale nan website prensipal yo ki se equifax.com, experian.com, transunion.com e ou kapab wè kredi pwofil ou ak credit score ou. Konsa tou, ou kapab ale nan app sa yo ki se creditkarma.com, ou kapab ale nan smartcredit.com, ou kapab ale nan MyFICO, MyScoreNow. Ale nan website sa yo, w ap kapab kreye pwòp account ou ansanm avèk app sa yo oubyen website sa yo. W ap kapab wè nivo kredi w ak kredi pwofil ou. So, li enpòtan pou w kapab anrejistre nan Credit Karma avèk Experian epi gen app sa yo sou telefòn ou. Sa ap pèmèt ou, nenpòt lè w vle, ou kapab monte sou yo pou gade nan ki nivo kredi w ye e kisa ki nan kredi pwofil ou. Ok? So now, kòman ou kapab bati kredi? Ou kapab kòmanse bati kredi oubyen rebati kredi ou ak etap sa yo. Ou ka sign up pou yon Secure Card, ou ka fè sa online ou ka ale nan bank ou e bank ou ap pèmèt ou anrejistre yon Secure Card. W ap sèlman mete kòb pa ou sou li epi yo menm y ap ba ou l. Ou kapab sign up avèk Credit Builder app ke nou menm nou pral montre w pi devan. Konsa tou, ou ka ajoute tèt ou sou kredi kat yon moun de konfyans, swa yon zanmi oubyen yon fanmi ki gen bon kredi e ki gen yon kat l ap jere depi byen lontan. Li ka ajoute w sou kat sa kòm authorized user, ou ka ajoute trade line tou, oubyen ou ka aplike pou kredi kat pèsonèl pa w. So, youn nan bagay pou nou konnen, li enpòtan pou w gen ant 7 a 10 account ou plis nan kredi pwofil ou pou w kapab gen yon kredi profile ki ase fò, ki ase strong. Ok? Now, diferans ki genyen ant Secure Card epi yon credit card. Yon Secure Card, guys, li bon si ou fenk kòmanse nan kredi, oubyen kredi ou te gate deja, w ap rebati li. Ou just mete yon deposit pou pi piti de 200 dola ou plis sou li menm, epi y ap ba ou kat sa pou ou menm ou kapab itilize. Ou itilize kat sa pou yon bon 6 mwa ou plis, l ap ede w bati kredi ou. Yon credit card, ou gen li apre ou bati yon kredi profile ki ase fò. Si w gen yon nivo score ki nan 680, epi kredi profile ou ase fò, ou kapab kòmanse gen credit card. Se bank lan ki mete kòb sou kat sa pou ou, epi ou gen aksè a kat sa toutotan w ap byen jere li. Now, kèk secure card oubyen credit builder account ke ou menm ou kapab gen. Ou gen Capital Discovery, jan n te gentan di deja, ou ka ale nan bank ke ou menm ou genyen, mande yo pou yo ba ou yon secure card, y ap ba ou li, w ap just mete kòb ou sou li, epi yo menm, y ap ba ou kat sa pou w kapab itilize. Kèk credit builder account ki gen se Self, ou gen Kovo, ou gen Kikoff, ou gen Go Credit, Ava. Account sa yo, yo menm ou kapab sign up ansanm avèk yo. W ap sèlman genyen yo, just fè yon monthly payment nan account sa yo chak mwa, epi sa ap pèmèt ou kòmanse bati oubyen rebati kredi. So again, li enpòtan pou gen ant pou pi piti 7 a 10 account kredi ou plis pou w kapab gen yon kredi profile ki ase fò. So guys, avantaj bon kredi ka bay. Ou kapab gen credit card, ou kapab achte machin de rèv ou, ou kapab gen kay ou elatriye. Tankou jan n ap gade nan imaj sa yo, sa se mwen menm pèsonèlman ki te apwouve pou 11,200 dola. Konsa tou ou kapab gen kay ke ou menm ou reve genyen an akoz de bon kredi. Pa bliye, ou ka ale nan Credit Karma, ou ka ale nan experian.com pou kapab kontwole nivo kredi ou ak credit score ou. So, kèk, si kredi ou gate, ou menm ou kapab ale nan gwoup la, nou kapab ede w bati oubyen rebati kredi. E pa bliye ajoute Credit Builder app pou kapab kòmanse bati kredi ou, oubyen rebati kredi ou. So, ou ka ajoute 2 ou plis nan kèk secure card sa ki se Capital One, First Latitude, First Progress, Discover, jan n te di an, epi ou kapab ajoute 5 ou plis nan credit builder app sa yo ke nou menm nou genyen, ki se Kovo, ki se Ava, ou gen Rental Karma. So, credit builder app sa yo, yo menm yo kapab ede w bati oubyen rebati kredi. Now, mèsi pou atansyon ke w te ba nou nan ti bout videyo sa. Pa bliye poze kesyon ke w genyen nan gwoup lan epi voye link gwoup la ba yon fanmi, yon zanmi pou yo kapab fè pati de kominote a epi pou nou kapab grandi finans nou ansanm e aprann ansanm. N ap wè nan yon lòt videyo.